Sa pase? M pa tande w. Ha? Si m pa t rele w, ou pa t ap rele m? Sa w ap fè la? Kouche? Nan lè sa ou kouche toujou? Ha? Bon, yè m pa tande w ditou non. Ebyen n ap wè jodi a kanmenm? N ap wè jodi a kanmenm? Poukisa w ap poze m kesyon sa? Mwen, ha? M pa al travay. Ou kwè moun ki fenk leve nan dòmi? Sa k fè sa? Sa vwa m genyen? E wi. Vwa m konnen, m ka met filtè ladan. Bagay ou ap prezante. Ba yo bèl lanmou. Hein? Ah, ann yo ba yo bèl lanmou. Tande non, ann pale ti bagay serye. E, jodi a la ou gen tout chans lanmou kraze wi, sa w panse? Hein? Sa w konn ban mwen deja? Sa w konn ban mwen deja? Hein? Ou konn pwoblèm mwen gen la? Ou renmen lè m di gwo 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 bagay ansanm avè w? Gwo gwo bagay la ou renmen lè m di l? Hein? Ou pa konn sa k kraze a? Ok. Ala bon timoun papa. Bon timoun. Antouka, lè nou wè, w a wè sa k kraze a. E degaje w pou m wè si n a wè jodi a tande. Ok, paske m bezwen w ansanm avè w. E pou n ka tou planifye tout lòt bagay yo tou. Ok? A kilè m ka wè w la? Ebyen, n ap pale tande, m ap rele w. Ya, ok. Kèt mesye. Talè a la menm m rele ti fanm nan, l ap vin di m li okipe sesi sela ba. M annik rele manzè menm, m annik pale bagay la manzè. Manzè gentan di m tout bagay li dakò. Manzè ta ban m kraze a la, li t ap bon mwen wi. E dat mwen menm m pa kraze, li ta ban m kraze a, li t ap bon mwen. M ta tou pwofite desann anba a, m ta di Dave sa. Se jan m konn Dave pale. Antouka, si manzè ban m kraze a, m ap di Dave sa. Paske l ap enpòtan wi. Paske m gentan planifye tout bagay mwen deja. Kraze, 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 kraze. Oh. Oh, freo, dat m la kòmsi w pa t wè m? Ah, m pa t wè w non. Ou konnen m t ap pale avèk yon zanmi mwen. E zanmi mwen, w ap pale pou kont ou. Ou te prale yon bagay konsa. Oh, m ap sòti, m ap rive nan lekòl la, m pral chèche yon papye. Granm maten sa nan lè sa la ou gentan ap sòti. Ou konnen m pa gen anyen m ap fè jodi an. M tou deside al chèche papye an, m te gen m al chèche. Kote ou pral chèche papye sa? Nan lekòl la. Yon papye ou pral chèche nan lekòl la? Ah freo, sa nou gen la? Ok, bi wi, bi wi. Ah freo. Ok. Manje a sou tab la wi. Manje a sou tab la? Ah, ou gentan fè manje la? Wi. Ah bon, mwen wi. Mwen wi. Ou fè manje. E sa fè w konnen ou p ap kite m soufri. Ou gentan fè manje a non. Ebyen m ale wi. Ale vit pou w ka tounen, ok. Pa rete nan wout, pa rete nan wout la, ni pa rete nan lari, ok. Degaje w ale sa w ale regle a pou w tounen. Epi lè w vini w p ap jwenn mwen non. Paske m gen pou mwen, m ap desann anba, m pral kot Dave. M gon bagay pou m pale ansanm avèk li, m ap desann m pral kot Dave, m gon bagay pou m pale avè l. Epi degaje w pou w tounen. Dakò freo, pa bliye take pòt la non. Ok, m ap fè sa, m ap fè sa. Ok. Kounye a la m pral desann anba la, e pou m wè si m ta pale bagay sa a Jeff. Wi, si m ta pale la Dave l ap bon wi. L ap bon. Paske si m al rele misye, misye pral mete m nan pale anpil, bagay sa, ou pa janm konn ki moun k ap kote l. M ap fè yon fason m wè si m al manje, m antre anndan la m manje, epi apre sa, m desann kote l anba. Se sa pou m fè wi. Dorcas, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm, wi. Awa m pa janm wè w pitit, ou pa menm pase wè m lakay la menm. Ah pitit, bagay espò sa pa ban m tan ditou. Ou pa wè menm lakay ou m pa pase? Ah e sa m wè wi pitit, m wè w pa janm pase wè m lakay la. An pasan, kòman spò a te ye jodi a? Ah tout bagay te byen pase sè m. Ou menm sèlman ki te manke. E vre, epi m ta prale wi, yon papye enpòtan m gen m pral chèche lekòl la, e sa fè m pa ka ale wi. Sa w di m la? Yola t ale tou? Wi, nou tout t ale. Yola pase pa lòt bò, li al lakay li, mwen m pase la. Solèy la cho bò lari a. Sa w di m la, jan w di m nan la, e mwen sèlman ki te manke vre wi. Men wi. M pa bezwen wè w, fè cho. Antouka, m ap tann ou wi baz. Wi, m ap la demen kanmenm. Ah, m swete sa. Dakò cheri. M ale madanm. Ok, n a wè. Bon papa, ey, banm di w yon bagay. An palan de sa, bon pou jan m wè w poze konsa la menn, m wè w men nan machwè w ap manyen machwè w ap bagay yo menn, sa k pase? Sa, jan m ap gade a la ou pa fouti pa sot kraze yon moun. Paske mwen m konnen bagay k rele kraze fanm nan, ou fè sa byen. Non, m fè sa vre. Se pou kraze a m fè l menn. Men avan yè swa menn, Cassandra fè m yon tenten menn. Ah, Cassandra kite m dòmi san l pa ban m yon ti bagay menn. Kite m dòmi sèch wi baz. Bon, kisa l fè w konsa la menm, ou di l pa bon anyen? Li bon, randevou m gen avèk manzè. Manzè pa met pye menn. Ou konnen mwen, m chaje yo. M chaje yo, menm si jou sware sa tou. M pa t si tèlman sou kraze a tou, ou konnen. Bon, sa pa anyen, pase, bon, mwen si l fè w sa, sa pa anyen, pase w ap kraze Sofia, monchè. W ap kraze Sofia, monchè. Bon, m chaje, m ap kraze. Ou toujou sou rezo menm. Ah, ok, kòmsi sa m ap di a e manti. Bon, e, bon, m di w, m gen lòt bagay, m gen zen pou m gen lòt bagay m pale avè w. Ki mirak menm ou toujou, ki mirak ou bon zen mwen la? M al tonbe sou yon moun, papa. M al tonbe sou yon moun, m rele l nan telefòn. Bon, m t ap sinète manzè lontan sa menm, m te manzè, m te mande manzè yon ti kraze. Kounye a menm m rele manzè, e o bala manzè, m di manzè, sa k genyen menm bagay sa m ap pale avè l, m ap di manzè m bezwen yon ti kraze nan men bagay sa yo. Mezanmi manzè menm mande m sa kraze a menm. Kòman sa kraze a? M di a monchè lò. Sa vle di li pa konn sa k kraze? Wi, manzè ap di m sa kraze a bagay sa. M di a monchè, ou konn sa kraze a monchè. Oubyen si w pa konn, si w pa vle konn sa kraze a, lò kote m nan w ap konn sa kraze a. Bon, m di w yon bagay, ou pa moun tou non papa. Mwen, ki bagay ou pral di moun nan kraze a? Ou vilgè avèk moun nan menm, sa l anvi tande a, ou di l li. Monchè, m pa t vle lage l konsa, monchè. Monchè, m pa t vle lage manzè, m pa t vle lage konsa. Paske manzè poko ban m anyen ditou. Li poko ban w anyen ditou. Non, li poko ban m anyen ditou. Paske m pa menm jan avè w tou. Paske, ban m di w Paul, ou se yon nèg ki fòkè anpil tou wi papa. Zanmi m. E pou nèg pa nan bagay avè w, w ap pale, w al pale l nan baz. M p ap ba w manti, e kaka m ap fè. M ap fè kaka bò. M ap fè kaka menm. Menm depi m jwenn yo kraze m ap kraze yo. Pa fè l menm. Pa fè yo. Pa e kaka sa monchè. Pa e kaka sa bro. E kraze m ap kraze yo. Depi yo vini baz e kraze. Bon, gen toujou nan zòn nan. M ap file yo. Ki bagay sa w pale a? Bon, sa w pa konnen li gran pase w. Semèn nan menm ou menm tou ou mal pou konnen si w p ap pran kou. M ap pran kou nan kisa? W ap konnen. Ki moun gen pou pran kou pral ban m pou Ok, ok. Sa ap vini, sa ap vini. Talè, ban m di w, ban m pale yon bagay talè. Wè, se pa pou anyen la, m t ap tou deplase m ale. Ou konn rezon ki fè m chita lè paske m gen bagay serye pou m pale ansanm avè w. Non serye wi. Paske ban m di w, sou jan w ap pale konsa la, m pa konn kisa ou gen nan tèt ou, m pa konn ki entansyon w. Ban m di w m zanmi w se vre, men atansyon frè m. Pou sa w la, pou sa w la gentan fè jalouzi a? Ki afè sa w ap pale la? Mwen m pa konn bagay sa w ap pale a la. Bon, èske m pa menm konn a kiyès w ap pale a, w ap pale m de sè. Bon mwen m poko janm wè, bon lè w vin lakay mwen, dayè tou wè lè w vin lakay mwen kote m chita m pale ansanm avè w. M pa janm mete w anndan lakay mwen, m pa konn bagay. Ah bon, m pa konn si w gen kraze, enben sa k genyen. Jan w ap fonksyone a m pa renmen l menm. Ki jan m ap fonksyone? Ah non monchè, ou pa menm gen sè menn pou moun kraze kòmsi ou wè gentan wè sè lakay mwen pou kraze menm. A gen la nèg yo. Ah, ou konnen nèg poze. Pa wè misye ditou non menm. Nan plizyè fwa m wè misye pase, kòmsi m wè misye pase plizyè fwa, misye toujou ap rele moun bay sa. Menm konn misye kote misye soti non. Genlè misye fèk abite nan zòn nan. M pa menm konn sa misye, depi m chita la mwen m toujou wè misye. E m konn wè misye chak pase misye ap pase l ap salye m, rele m, rele m, rele m. M pa konprann menm. M pa konprann misye ditou menm. Fò m rele misye menm. Anben, se rele nèg la pou mande nèg la menm. Pou m mande misye sa k pase menm. Anben rele misye non menm. W ap bon si m di w ap rele misye pou ret la menm. Yo blan! Vin pale w menm. Sa di nou gen pwoblèm pou tout bagay nou menm. Nou gen pwoblèm pou tout bagay menm. Tande non men. Kòmsi m wè misye kòmsi misye ap bat chak lè yo frè. Kote w soti chak lè w pase la kòmsi m wè depi n ap pale la w ap pase w ap gade kòmsi w Pa gade nou mesye, ban m di nou. M nan zòn nan, nou nan zòn nan. M pase, m salye nou. Nou pa vle pou m salye nou nan zòn nan tou mesye? W ap pase la, ou pase plizyè fwa la, w ap rele, w ap salye nou. Sa k gen la, sa k gen la, se yon nèg ki bezwen zanmi. Pa pran se zanmi w bezwen menm. Mesye, nou pran bagay la nan move sans. Non, lage nèg la, monchè. Non, lage nèg la, men. Lage nèg la, men. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, men. Tande, men. Ah, sa vle di, mesye, mwen. Non, bon, mesye, ke nou bagay. Ban m di nou bagay, mesye, m pa t ap janm menm jan avè nou. Mwen te vin leve pale fanm mal bwè kleren, e sa m fè pou vi nou. Ban m di w bagay, men. Wè, la w ap mal pale. Non, misye ap mal pale la. Non, e se pa sa m fè pou vi nou vre. Non, w ap jis pase m salye nou. Non, monchè, w ap bat kò w, monchè. Mesye, pa pran fanm apre nou, oke, mesye. Dayè, nou pa ka ban m bri nèg nan zòn nan, mesye. W ap bat kò w la. Misye vin bat kò l la. Mal pale, papa. Si m konnen m te kite misye, m te kite misye sakrifye w, papa. Mesye, wè sa m Deplase la, men, deplase la, men. Deplase, men. Deplase, baz. Ou pa nan ban m presyon ankò. Mesye, Yo, frè, deplase, nou nan zòn nan, nan zòn nan, nou pa ka fè bri. Deplase sa, deplase, papa. Mwen, mete bò Sendomeng. Yo, m oblije ale. Sa bat. Pwochèn fwa, m ap pete tout, tande, bòs. Sa bat kò li menm. Yo, si m te konnen m kite w kraze misye, papa. Ah, ou fè sa, monchè, pi kenbe nèg la, Non, m pa panse si misye kon misye t ap reyaji, monchè. Ou fè sa, ou tou ap pran pitye pou moun menm. Non, m panse misye yon nèg saj, li e pase chak li pase la l salye nou menm. An palan de sa, papa, m poko fin avè w non, frè. Wè bagay sa, bagay frè sa w ap pale a menm. Bagay fanm sa w ap pale a, w ap di konsa w ap kraze sè m. Pa pale bagay sa non, papa. Si w bezwen m zanmi avè w, frè, pa pale bagay sa ankò ditou. M pa di w m ap kraze sè w la non menm. M di w sè w la bèl menm. Non, pa pale bagay sa. M pa ka zanmi w. Èske m wè nan moun ou? Dayè m menm konn kiyès ki sè w menm. M pa konn sè w, m pa konn fanmi w menm. M zanmi avè w menm, w ap bat kò w. W ap tout kounye a, papa. Non, non, m ap tout la menm. Non, pa fè m sa, monchè. Pa fè m sa, monchè. Ah, e pa nèg nou ye, monchè. Pa fè m sa, papa. Wè sa w fè a, papa. Sa n ap fè menm? Sa n ap fè, papa? Mesye, misye manke kraze chèz la tou wi menn. Menn pou sa misye pran gaz menn. Gèt m di m ap kraze, m pa menm di m ap kraze sè l la non menn. M di l gon bèl sè menn. Tèt chaje menn. Bon, sa m dwe fè la? Tout kou e misye pou m rele. Paske misye ki ka koresponn a nèg sa. Woo! Patnè wouj la, m sonje l gon ti fanm bò lakay la. Bon, ou konn sa m ap fè? M ap fout misye yon kout blòk m fè l respekte moun.